Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenveni sou kanal Belize Louko a, kote ke jodi a mwen pote yon ti mask ki trè, trè, trè bon pou cheve nou. E pou mask la, n ap gen bezwen yon fig mi, epi yon papay. Idja. Aprè sa, mwen pral mete yon ti, m ap ajoute yon ti lèt ladan li. Epi, pou fini, m ap ajoute yon ti vitamin E. Epi, aprè vitamin E a, yon ti kalesans. Bon, nòmalman, benefis engredyan sa yo mwen site la. Premye, m ap pase avèk papay la. Papay la, li se yon engredyan ki se antioksidan. Li gen vitamin C, li gen vitamin B. Epi, se yon eleman pou byennèt cheve a. Lèt la li menm, li nouri cheve a, li nouri cheve ki maltrete, epi li kenbe l bèl, li kenbe l an sante, epi se yon imektan li ye. Pou fig mi lan, fig mi lan menm benefis li genyen, li amelyore estrikti cheve a, li evite kas, li rich an potasyo, li fè cheve a soup, li ba l yon briyans ki natirèl epi li stimile pous lan. Epi pou fini avèk esans lan, li ede cheve w grandi rapid an sante, epi li ba l briyans. Nòmalman, nou wè mwen fin blende engredyan mwen sot site la yo, e nou kapab wè yo. Aprè sa, mwen pase yo, paske m pa renmen lè m pase, lè m mete l nan cheve m, aprè sa li kite yon ti kras. Fig mi lan konn kite kras nan cheve moun. Pou evite sa, mwen pase l. Aprè sa, mwen pral aplike l nan tèt mwen, jan nou kapab swiv la. Pa bliye like videyo a, abòne, pataje, afin ke pou yon moun ki nan bezwen kapab jwenn li, nou kapab wè kòman mask lan ye. Kounye a la, m ap ajoute vitamin E a. Nou konnen byenfè vitamin E a deja. Mwen gen plizyè videyo mwen mete vitamin E nan mask mwen fè yo. Se yon engredyan ki vrèman bon epi se yon konsèvant natirèl li ye tou. Kounye a, m ap ajoute esans lan. Mwen gentan ban nou efè esans lan deja. Mwen gentan ban nou byenfè l deja. Epi kounye a la, dja, bye bye, à la prochaine. Mwa! Jan nou kapab wè a, sa se rezilta aprè mwen fin mete mask lan. Nou wè rezilta? Mwen mete bokou, bokou de mask nan tèt mwen. Epi se konsa. Lè m fin lave tèt mwen, n ap wè, paske nou konnen kòman m lave tèt mwen deja. Li nan yon videyo, m ap mete link lan anba. Kòman m lave tèt mwen pou nou menm ki potko konnen. Ey, timoun, mwen bliye montre nou kote ke mwen t ap mete mask lan nan tèt mwen, paske mwen te okipe anpil, tande, nou va eskize m, pwochèn fwa n a va wè mask lan, kòman m ap mete l. Bye!